Bandi nan kapital Pòtoprens yo kidnape madam mesye Roland Trouillot, pwopriyetè kenkayri ki rele Matkwadwè. Aksyon sa a pase nan dat lendi 31 janvye a nan aprèmidi, madam mesye, ebyen se 4 nèg nan machin ki yo menm t ap kontwole pwopriyetè Matko a, kote ke yo vini fas a fas avè l, epi yo bap, yo pran l, yo poze lapat sou li, yo di, monte machin nan tande tonton. Si w pa monte machin nan, sa k ap rive w la, li p ap bon pou ou. Donk, nou kab wè l nan videyo a, videyo a sikile, li fè le tour rezo sosyo yo. Ebyen, madam, mesye, nou pral dekòtike enfòmasyon sa avèk ou. Non pa m se Elmuller Janvier, byenvni nan videyo sa. E pataje videyo sa, pa bliye abòne sou chanèl la, n ap pran ti souf. N ap tounen tout swit pou detay. Bonjou, bonswa tout moun. Avan, n ap envite w koute, madanm, mesye, deklarasyon Jimmy Cherizier alyas Barbecue, li menm ki fon fuit an avan la, ki lonje dwèt li byen long sou Kempès, yon lòt chèf gang li di ki li menm te nan aksyon sa, ki li menm fè kidnapin sa. N ap envite w swiv deklarasyon an, epi n ap retounen pou nou vin analize sitiyasyon sa avèk ou. Yon gwo bonjou, yon gwo bonswa avèk chak grenn konpatriyòt ayisyen ki pral gen pou yo tande voice sa ke map lage e jodi lendi 31 janvye 2022. M kwè la nan moman map pale la, li ka 6 è di swa kote ke map fè voice sa nan moman la. Map denonse yon kidnaping ki fèt nan Dèlma 19. Sa ka gen 2 ou 3 zèdtan. Sa vle di mwen menm lè map pale, wè m ret nan silans mwen, lè map pale moun panse ke kòmsi se voye map voye moute. E videyo a sou rezo sosyo a kot tout moun ap gade l. Nèg nou wè ki desann a chemiz lan, nèg ki desann a chemiz lan ki gen kagoul lan, se misye ki Sanon Kempès la. 2 nèg nan 2 nèg nou wè ki desann avèk chemiz yo. Se gen youn nan yo, se li menm ki Sanon Kempès la. Se misye ki desann, ki pran milat la a men l, li mete l nan machin nan. Sanon Kempès se nan baz Kamewoun li ye avèk sou Bèlè. Nou konn tande yon piti k rele Toto, Alexandre Toto k toujou ap pale e nan non nèg sa yo. Sa vle di si lapolis gen yon travay serye l ap fè, Moun sa la l pa lòt kote ke sou Bèlè avèk nan baz Kamewoun. Nèg yo kidnape l pou yo jwenn kòb, pou yo achte zam, pou yo achte bal, pou yo ka vin destabilize ba Dèlma. Ok, sa vle di men kòman peyi a ap fonksyone gwo jounen, nou wè kòman nèg yo ap kidnape moun. E mwen menm sa m di a m kanpe dèyè l, moun sa n ap gade la ki desann a chemiz lan avèk kagoul nan figi l lan, e ke misye rele Sanon Kempès. Al gade yon videyo e ke kot misye te fè sou Bèlè lè yo te gen kagoul la epi yo te di yo pral mache pran Babekyou. Na sonje lè m ap pale de Sanon Kempès, m toujou di Sanon Kempès te kondane a pèpetite pou kidnaping. Li sove nan prizon sivil Kwadèboukè le 25 fevriye 2021 ansanm avèk Anèl Joseph. Sa vle di, Sanon Kempès se pou kidnaping li te kondane a pèpetite. Se polisye k ap sekirize Sanon Kempès pou sòti pou al tout kote avè l. Depi w tande Sanon Kempès pran lari, se polisye k nan machin nan avè l. Sa vle di mwen menm m pa pral voye moute antanke polisye pou m al di tankou nan kidnaping sa k fèt la la te gen polisye k ladan l. Men, lè Kempès ap sòti, li pa janm sòti san polisye. Se yon fason lè lapolis kanpe machin li ye a, polisye yo rale badj yo, idantifye yo, yo di se yon papa yo ye, epi yo voye Kempès ale. Sa vle di, kidnaping sa, sispann akize, se gen seri de moun e ke nou konnen ki nan kidnaping nan vre wi. Men, kidnaping sa k fèt Dèlma 19 la la, se pa lòt moun ki fè l ke li, se Sanon Kempès. Moun ki pran responsablite mwen menm, mwen menm Jimmy Cherizier, Barbecue k ap pale la. Mwen di kidnaping sa k fèt jodi a la, nan Dèlma 19 la, e Sanon Kempès ki fè l. Nou sot tande Barbecue la, Jimmy Cherizier, chèf gang sa a li menm ki fè yon fuit an avan la. N ap analize deklarasyon Barbecue, n ap di poukisa, a ki enterè ke Jimmy Cherizier li kouri endekse Kempès, chèf gang li di ke ki desann nan machin nan ki te gen chemiz lan sou li an, donk ki fè kidnaping sa, se baz li an, donk li di mesye sa toujou avèk polisye k ap ba l kouvèti, oh, li pa janm sòti san polisye. Donk poukisa ke li kouri endekse yo? Èske se paske l anfas moun yo? Èske gen yon sektè ki ta vle mete aksyon sa ki pase a, kidnaping sa sou li? Donk m pa konnen poukisa, sèl Jimmy Cherizier ki konnen poukisa li kouri vin fè deklarasyon sa. Men an nou analize mezanmi. Ou nan yon peyi, yon peyi kote tout moun ap sikile, yon wout Dèlma konsa madam mesye, nou wè motosiklèt, machin ki te dèyè mesye yo, machin ki te dèyè mesye yo, bon pa t menm konnen si machin sa se te kidnapè l te gen, se bandi ak gwo zam jan nou wè l lan, madanm mesye, te genyen nan men yo. Donk, men, kote prezans lapolis, kote patwouy polisyè ki genyen, donk, pou anpeche zak sa yo pa t genyen. Nou wè, mesye a te avèk yon lòt moun ki avèk li, donk yo pa menm okipe lòt moun nan, se mesye Trouillot ke yo te bezwen, yo pran li, yo ale avè li, donk yo pral ransone fanmi li, jisteman, pou ke yo kapab jwenn kòb, pou ke yo achte zam, pou ke yo achte bèl machin, pou ke yo regle afè yo. Donk nou tande Babekyou di sa la. Donk, se yon kou ki te prepare. Se pa konsa mesye ap pase, yo wè mesye a desann, l ap mache sou twotwa, epi yo di, non, nou pral atake, nou pral, yo t ap ba l kontwòl kèlkepa. Yo sòti, yo swiv li, epi yo wè, nan moman l ap desann, epi yo vin fas pou fas avè l. Nou kab wè l nan videyo a la. Donk, madam, mesye, kidnapin nan, li kontinye ap fè pale de li malerezman nan peyi Dayiti, malgre tout pawòl anpil ki fèt, malgre anpil sektè kontinye ap denonse, men kidnapin nan toujou ap fè pale de li, se zak ensekirite yo ki toujou ap fè pale de yo, malerezman, madam, mesye. Donk se sa peyi ap viv. Donk toujou veye kote w ap met pye w, toujou pran prekosyon lè w nan lari. Pa sòti san bezwen, madam, mesye, paske mesye yo, yo anraje, y ap met men sou moun. Nou te kontan pataje enfòmasyon sa avèk ou, analize l avèk ou. Non pa m se Elmuler Janvier ki te la pou sèvi w. N ap kwaze tout swit nan yon pwochèn videyo. Mwen renmen nou.